Bebe, men m gon bagay m rayi avè w. Kisa? Men lè m ba w fè manje, ou konnen ti mamit diri an gen 1200 grenn ladan l. Kounye a la, men m ap jwenn 500 grenn. Ki bagay sa? Men kanmenm cheri, fòk nou pataje gen vwazinaj. M pa nan bagay pataje a, menm lè w fè manje m, tou kite ban m nan nan chodyè a pou mwen. A tout graten an. Pa retire anyen. Fò kite oh. Ki bagay fò m kite sa? Oh. Sa k pase menn? Ou wè m ap mache a madanm mwen w ap rele l. M twouve w soumoun anpil menn. Yo sa genyen menn, m rele w fanm menn yo wap fè drama menn. Yo menn kwè la vòl la menn, ou pa konnen l non menn. Kòman sa menn? Oh, bon m rele w moun menn wap banm bri menn. Cheri mare ti bèt ki a vòl la tande, pase mwen m rele w mwen misye ap fè drama menn. Ki bagay sa? Misye konn sa m tap di w la? Kòman mare ti bèt k avè m nan? Ma mari m kareman wap di ti bèt, m twouve w pèmèt anpil. E konsa pou m di l pase m pa ka rele w pou misye ap banm drama menn, ki bagay sa? Yo, m twouve w pèmèt, ou frekan anpil menn. Pou ap mache avèk yon fanm ap rele l. Yo, talè m rale yon wòch la m kase tèt ou menn. Kase tèt talè. Cheri, eseye desann pantalon misye pou wè si l pa twalèt sou li. Paske misye bay manti. Yo, m santi m ta pete de je w menn. De je m ou santi w ta pete menm? M rache de dan nan tèt ou wi menn. Cheri, pale avè yo twò soumoun pa bò isi. Yo, ou soumoun anpil menn. Pase de dat m la m grangou. Kòman sa? Fò m manje frè. A yo, ban m di w menn. Manzè rele Dayou baz, li abite pi ba la menn. Yo! Pran madanm ou tande frè. Oh cheri sa w fè la.